Hey, what's up guys? So, byenvini nan lòt videyo. So, jodi a m pral montre w yon bagay ke gen anpil moun ki t ap poze m kesyon sa sou TikTok, kijan pou ka fè. So, ban m montre w li right now. So, liv sa n ap gade la. Si nou rive nan yon thrift store, lè fin nou jwenn yon liv ki pa gen barcode sa n ap gade la, nou ka toujou achte l pou nou ka vann. Kijan pou ka liste liv sa? Nan Amazon app ki sou telefòn ou an, depi w antre sou li, ou ouvè app la, gon ti desen kamera ki an tèt app la, w ap klike sou li, se menm bagay sa w itilize pou ka scan liv yo. So, depi l pa gen barcode, just mete telefòn nan devan devan liv la konsa, lè fini l ap scan devan liv la, l ap tou moutre ki liv liv la ye. So, gen anpil moun ki t ap di konsa, èske si liv la pa gen barcode, èske m ka achte l, èske ki kote m ka scan li? Depi w gen app la nan telefòn ou guys, ou pa bezwen barcode sa pou w ka konnen ki liv li ye. Just scan devan liv la, l ap montre w ki liv li ye. Lè fini guys, make sure ke sèlman liv n ap achte yo, yo bon. Gon videyo m te mete sou TikTok mwen an, gon moun ki te di konsa, gon liv m achte m ka vann sou store pa m nan, sèlman lan te nan 5 million. Gon eksepsyon mwen te fè guys. Depi w ap achte liv yo, depi w wè li over tankou 1 million, yon sèl fason w ka achte liv sa, se ke si yo customer ki achte liv sa yo, yo kite tankou anpil feedback. Pa egzanp, 5 stars, oubyen yo kite menm 500 oubyen 1000 feedback sou menm pwodui sa. Se sèl mwayen sa ou ka achte yon liv ki gen tankou sell rank lan wo anpil. But si sell rank lan wo, lè fini liv sa ou pa fè yon bon pwofi nan li, lè fini pa gen anpil feedback, pa achte liv sa paske ou p ap vann li anytime soon. Si w achte yon liv nan yon thrift store, ou toujou ekspekte ke w ap vann liv sa tankou la nan yon semèn oubyen 2 semèn. Tout tan sell rank lan pi piti, se pi vit w ap vann liv ou yo sou Amazon. So depi w wè sell rank lan twò wo, pa achte l. Sèlman si ou wè sell rank lan gen tankou la gen anpil review yo kite, customer kite anpil bon review, ou ka achte liv sa. But si pa gen bon review, pa achte l paske ou p ap fè anpil lajan sou Amazon. So, mwen swete repons sa m bay pou kesyon sa, li ede w, e ke ou gen anpil kesyon, m konnen ou ka gen anpil kesyon, kite yo anba kòmantè videyo sa, lè fini m ap reponn yo step by step pou ou. So, mèsi paske w t ap gade videyo sa, n a wè nan lòt videyo. Peace.